Bonjour, bonswa telespektatè, telespektatris, non pa m se Renelson Vallière. Byenvini sou chanèl sa a ki se chanèl Renelson Vallière lan, yon chanèl ki la pou kenbe w enfòme. Pandan m ap di w pataje, like, abòne epi kwaze pye w mwen pral vide enfo sou ou. Yonn nan gran pwen k ap domine aktyalite an, Prezidan ris la Mesye Vladimir Putin nan gwo kouri apre youn nan pi gwo alye l yo ta va vire do ba li. Lòt pwen k ap domine aktyalite an, espyon ameriken yo di yo te deja okouran de gwo konplo Evgueni Prigojine li menm li t ap mennen kont Prezidan Vladimir Putin. Twazyèm pwen k ap domine aktyalite a sou le plan nasyonal, Daniel Darinus di Fantom Barikad Crew, papa rap lan, anba kòd. Kote li ta pral nan yon altèkasyon avèk yonn nan manb konpayi ayeryèn yo, sa ta pral lakoz papa rap la te pran plizyè pataswèl nan men polisye ki te abòde l yo. Lòt pwen k ap domine aktyalite an, seleksyon ayisyèn nan la kase met nan men seleksyon peyi Kata. N ap pran pòz pou n kite w abòne ak chanèl la, n ap tounen touswit pou plis detay. Bonjour, bonswa ankò yn fwa, mwen si e sèten ke ou deja pataje, like, abòne. Kwaze pye mwen pral vide enfo sou ou. Pandan nap pale la a, lame ris la divize. Kote gwoup Wagner ki gen nan tèt li Evgueni Prigojine, gwoup sa ki gen plis pase 25 mil nèg ame jis nan dan, deside rantre nan rebelyon. Yo menm kite peyi Ikrèn rantre nan sidwès peyi Larisi vin banbile. Kote yo pran wout kapital la, Moskou, sitiyasyon sa ki lage popilasyon ris la nan gwo tèt chaje. Yè mesye a fè gwo revelasyon, jodi ankò li pale. Otorite yo k ap chache yon antant pou bagay la pa vin pi konplike nan men peyi Larisi. Lòt pwen k ap domine aktyalite a, espyon ameriken yo di yo te gentan okouran depi plizyè jou ke Evgueni Prigojine ki se chèf Wagner a t ap prepare yon kou militè kont prezidan Ris lan ki se Vladimir Putin ou answa t ap prepare yon kou militè kont wo kòmandman lame ris la. Daprè yon medya ameriken, Washington Post, di ke ransèyman ameriken yo te konnen ke Evgueni Prigojine ap prepare yon kou, yon aksyon rebelyon kont otorite ris yo. Medya a di ke Mezon Blanch ak Pentagòn te konnen men yo te kenbe sa sekrè paske yo te pè pou peyi Larisi pa t di ke yo nan konplo koudeta kont prezidan Vladimir Putin. Lòt pwen k ap domine aktyalite an, jan n te di w la, Daniel Darinus, koni sou non Fantom Barikad Crew, ta va jwenn arestasyon li apre yon diskisyon li te genyen ak yon anplwaye yon konpayi aeryèn, sa ta lakoz lapolis entèveni e mete rapè an anba kòd e pase l plizyè ti pataswèl pou li ka resezi l. Aprè plizyè moun te entèvni, yo te mande padon pou rapè a, e yo ta pral libere papa rap la. Li menm ki se yon moun ki renmen fache fasil, mwen espere Fantom pou sa li reprezante antanke sipèsta pou li siveye nan konpòteman l. Dènye pwen k ap domine aktyalite a, kote seleksyon ayisyèn nan kase met nan men seleksyon peyi Kata 2 a 1 nan 17 tyèm edisyon Gold Cup nan kad match de poul yo. Ayiti fè premye viktwa l, li, sa ki vrèman enteresan. Se la nou mete yon fen ak emisyon jodi an. M si e sèten emisyon sa te vrèman itil ou. N ap di w abòne ak chanèl Renelson Valier la si w vle toujou enfòme. N ap kwaze ankò pou yon lòt emisyon.